M pral di w yon pawòl, wè Wendy, Wendy se youn nan nèg ki pi fò nan rap kreyòl. Sa m pa janm pè di l. Yo, baz, gen kèk bagay lè m di yo, yo pa deranje m nan anyen, Wendy fò. Bon Wendy fò. Pa gen lòt moun nan nouvèl jenerasyon la epi ti sa k ap frape, frape. Linèt mwen te nan tèt mwen li gentan sou nèt. Hey tout moun, nan videyo jodi an m vin ak swit videyo sa, anpil fans t ap mande pati 2 a. Ret gade videyo a jiska lafen, m pral fè yon rezime sou karyè mizikal Wendyy. Abòne ak chanèl la e kite yon like sou videyo sa. Let's go! Don't forget to subscribe if you're new to the channel, gang nigga. An 2006, malgre Barikad ak Rockfam te kanpe on top, Wendyy ta pral antre nan game sa ak tout vizyon l. Se te chanje rap isit. Menm ane 2006 sa, li ta pral fè premye feat li avèk Lil G. Aprè track sa, li pat bese lè bra pou reyisit fòk ou travay di. Devni yon king nan rap kreyòl, alepòk se yon bagay ki te kaziman enposib. Men Wendyy se te sa ki te nan vizyon li, devni king rap kreyòl la. E chanje stil de rap nèg yo. Epòk sa a Barikad ak Rockfam t ap fè mizik ki ekstrèmeman popilè. Wendyy ta pral ekri premye mixtape li ki te titre Nègèz Anbisyon an 2008. Wendyy te vin an kolaborasyon avèk kèk lòt rapè tankou Romero, Mackendy, TIP, etc. Ki te pral fòme premye gwoup li ki se Wach la. Yo te sòti plizyè mizik e sa t ap byen fonksyone. Wendyy te tou sezi okazyon sa pou l te fè premye mizik li pou kont li ki te titre Traka. Mizik sa ta pral byen pase o nivo li t ap fè zam li pou l monte. Tankou Badjo, m pa gen koulè mouchwa, men tout sa k negatif m ap bat yo. Bès rapè pa gen lòt chwa, kat mwen fè hit san pase nan radyo. Misye te still kontinye ap travay e li pa t janm pè fè mizik. E track sa ta pral yonn nan mizik ki te jwe plis sou radyo FM mizik. Alepòk anpil moun te kòmanse ap dekouvri talan Wendyy. E Wendyy ta pral fè premye siksè l, men li te toujou rete solid. Wendyy te konn fè fans li yo kontan, pou li moun te toujou ap fè foli. Bon, alò jiskaprezan. Aprè yon nan bèl refleksyon Wendyy, Wendyy te deside kreye pwòp lebèl li, Traka Records. Aprè li te vin reyalize li gen talan piblik la renmen l, li te prefere travay solo, san manadjè, san pwomotè. Malgre yo t ap fè l pwopozisyon pa yon pakèt gwo pwodiktè alepòk, misye te still rete tèt frèt, li te toujou ap sòti ti mizik li e li te toujou kwè nan tèt li e li se motivasyon l. Li pa t janm desann figi li nan nenpòt fason, swadizan pou yo te woule mizik li. De tout fason, an 2010, King nan te vin fè aparisyon li aprè 3 track sa yo, men King nan. Game nan chaje ak gangster k ap pran pòz gwo nèg pou se pipit e pou ti 100 dola. M tounen pi rèd. M tounen pi rèd, m vin met traka nan vi yo, motherfucker. Arete jeneralize. Arete jeneralize. Bondye voye nèg la sou tè kòm gason. Li menm li mès li nan bouda. An 2011, Wendyy soti Pa gen nivo pou mwen, an kolaborasyon avèk CJ Design. Track sa pral agase egri nan tout stereo. M gen ti frap pi rèd ke sa, men album nan pral sòti m se. Se aprè mizik sa, la repiblik la ta pral kòmanse vin adikte ak Wendyy. Menm si w pa ta renmen mizik Wendyy, ap gen yonn kanmenm k ap fè w danse. An 2012, Wendyy ta pral kontinye okipe zòrèy fans li yo avèk mizik Lavi bèl men nou egoyis la, pou l te fè nou konnen ke nou se frè ak sè, lè n ap goumen antre nou kijan nou santi nou. Lavi bèl men nou egoyis, olye nou viv senp nou pito egoyis. An 2013, li ta pral montre nèg yo kisa ki level, pou l te moutre se pa yon chans. Se sou tan sa, kon sa, jan sa, fason sa pou kounya e apre m ap fè sa e sa nan sa met nan sa fòme sa pe a. Se nan menm ane sa a li ta pral refè l. Wendyy se yon atis ki sansib pou fans li yo e travay la ap kontinye. King nan te pran ane sa a lè Majeste a te anonse se ta pral premye albòm Wendyy ki te chaje hit sou li. Si n ta pran site hit sou albòm sa, videyo sa pa t ap fini. Albòm nan te fè anpil siksè. Tout chinwa yo te satisfè. An 2015, King nan ta pral sòti yonn nan mixtape ki te byen prepare an memwa de lejand de G-Bobby Bonflo ki rete yon ewo nan memwa fanatik li yo. An 2016, aprè Majeste a Endetwonab, Dekontwole vin tounen yon im nasyonal. Nou dekontwole. Se te nan menm ane sa King nan ta pral pran 13 twofe, bagay ki rete yon defi nan rap kreyòl. Boom, an 2017, hit Wendyy fenk kare pwolonje, Livrezon feat Magic Touch. Livrezon, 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 livrezon. Tou gòl, Wendyy sa son tèt chaje. An 2018, King rete King, se te twazyèm albòm Wendyy, tout bagay sou kontwòl, fè l jalou, etc. Te m ba w rezon ki fè Wendyy se yonn nan meyè rapè. Premyèman, Wendyy se sèl rapè ki met fen nan koulè mouchwa. Dezyèmman, Wendyy se sèl rapè ki pran 13 twofe nan yon sèl grenn ane, 2013. Wendyy se sèl rapè ki fè hit san manadjè. Wendyy se sèl rapè chalè li pa janm bese, menm silans li domine, depi l pa lage game nan frèt, tout moun wè sa. Mèsi paske ou pran tan ou pran san w pou te gade ti videyo sa. Si w renmen travay la, abòne ak chanèl la e pataje videyo sa ak yon zanmi w. Kanta pou mwen menm, n a kwaze nan lòt pi bèl videyo ankò. Gang, gang. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li. Se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo ankò. We love.